Bonjou, bonswa. Bonjour, bonsoir, bienvenue sou chanèl la, bienvenue, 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 bienvenue. Sa k ap fèt team Dizin mwen yo, kòman nou ye? Jodi a mwen tounen back avèk yon ti videyo pou nou menm. Men avan m kòmanse videyo a, nou konnen fòk mwen pran yon ti tan pou m di mèsi avèk tout abòne mwen yo. Mèsi pou sipò nou, mwen renmen nou anpil anpil, nou konn sa deja, nou konn sa deja. Pa bliye pou kontinye pataje chanèl la avèk tout fanmi, avèk tout zanmi. E ou menm ki ap gade chanèl mwen an ki poko abòne, m pa konn sa w ap tann. Vin jwenn team Didine, ou pap regrèt. San nou pa pale twòp, ann nou antre anndan videyo a. Mes amours, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou menm, kote ke mwen pral pale de feu rouge, ok? Bagay ki rive lè w ansent ki se de feu rouge, ki pou fè ke ou sipoze kouri ale lopital imedyatman. Rezon ki fè mwen vin ansanm avèk sijè sa, se paske dènye videyo ke m fè kote ke m te pale de bagay, si w ansent pou premye fwa, bagay ou ta sipoze konnen, mwen te mansyone ke tout kò moun pa menm. Anpil moun konn ap di, oh, lè m te ansent, men sa k te rive m, men sa k te rive m, men sa k te rive m, men sa k te rive m. Tout kò moun pa menm. Mwen te di sa. So, gen yon moun ki te poze m yon kesyon, m pa sonje non an, m te sipoze ekri l. Li te di m konsa, si m kapab fè yon videyo pou mwen pale de alarming sign, kòmsi siy ki tankou son feu rouge, ki alarming, ki bleng bleng, kòmsi son ti klòch depi l rive pem, sa vle di ale lopital. M di mwen pa gen pwoblèm, m ap fè videyo sa, e m twouve ke se yon bon sijè ke sa ye pou mwen trete, paske gen anpil moun ki ansent, ki vrèman pa konnen, oh, èske m ta sipoze, èske sa nòmal, èske sa pa nòmal, èske sa nòmal, èske sa pa nòmal. Mwen vle di ke mwen pa kòmsi yon doktè, ok, mwen se yon enfimyè, mwen pa yon doktè, mwen jis ap pale based on sa ke mwen aprann, ok. Si lespri w di w ale lopital, ou santi santiman w di w ale lopital, ale lopital. There's something, gon bagay ki rele instinct moun nan, sa ka rive pou ou wè ou pa santi w byen, gon bagay, menm si yo di bagay sa ta nòmal, ou menm ou pa santi w li nòmal pou ou ale lopital, ale lopital, ok. Ale lopital. Depi ou ka ale lopital, ale lopital. Men, pwotokòl yo, se yo menm ke mwen pote pou ou menm. Premye bagay, ki se yon feu rouge, depi ke sa rive, ou sipoze ale lopital, se senyen. Men, nan senyen an tou, gen nòmal, gen pa nòmal. Paske senyen, ou pa ta panse sa, se yon bagay ki nòmal, ki rive anpil moun nan ansent, espesyalman nan premye trimès yo, kote ke yo ansent epi ou wè moun nan ap senyen, ok? Pafwa ou ka wè aprè moun nan fin fè rapò seksyèl oubyen si moun nan te ale lopital, yo te tcheke cervix li, epi ou wè lè l tounen lakay, li ap bay yon ti san. Pa anpil, ok? Li fè yon ti senyen lè l siye, li wè gon ti san nan papye a. Se bagay ki nòmal, ok? Sa se yon bagay ki nòmal, sa rive plizyè moun. Yo di 20 a 30 pousan moun ki ansent esperyanse senyen nan pandan peryòd yo ansent nan. Kisa pwotokòl la ye? Pwotokòl la di ke si ou wè ou ap senyen epi san an plen yon kotèks, li plen yon kotèks nan mwen de 1 è de tan, ou sipoze ale lopital. Nan emergency room imedyatman. Si ou wè ke senyen an, si ou wè ke san an plen yon kotèks nan mwen de 1 è de tan, ou sipoze kouri ale lopital nan emergency imedyatman. Si toutfwa ke san an pa tout sa, ou pa bezwen ale. Chak peyi gen pwotokòl pa yo. Men Ozetazini se konsa l ye. So, si pa egzanp ou rele emergency room nan avan w ale, ou just rele ou di, oh, m ansent, m wè m ap bay san, m bezwen vin lopital la. Y ap di w konsa, ki kantite san? Èske l plen yon kotèks nan mwen de 1 è de tan? E sa y ap di w. E si e pa sa li ap di, si e pa sa li, ou pa bezwen kouri vini. E sa y ap di w. Paske emergency department se ka emergency ke yo deal ansanm avèk. Ok, se sa, anpil moun ale ki pa gon ka emergency, lè konsa w ale ou chita w fè yon bann tan pou yon bann rezon. Paske lè w rive y ap poze w kesyon sa. Moun ki plis emergent nan, moun ki plis gen ka emergency an, se li menm ke y ap pran. So, nan sa, m ta di sa, si pa egzanp, kotèks la pa ta fin plen vre, e ou menm ou santi ou ta sipoze ale lopital, paske si e premye fwa ou ansent, imedyatman ke w ap bay san konsa, kè w ap sote, ou p ap menm ka dòmi menm. Se sa menm si sa ta rive nan aswè, ou p ap menm ka dòmi pou ta di demen maten ou prale rele doktè pou wè sesi se sela, ou p ap menm kapab. Anpil doktè gen yon liy kote ke ou ka jis rele nan telefòn pou pale ansanm avèk yo. Ou kapab rele, ou ka kòmsi rele, ou ka schedule appointment tou nan demen oubyen, you know, nan jou aprè a. Ou kapab, si w ap bay san, rele doktè, rele OBGY, m ta pral di pedyat. Rele OBGYN ou, rele doktè ou, epi kounya la, schedule yon appointment ansanm avè l. Men ou pa bezwen kouri ale nan emergency room si li pa sa m sot di yo. M pa vle pale twòp. Dezyèm bagay ki alarming, ok, dezyèm bagay ki son feu rouge, se vomisman sevè. Mwen di vomisman sevè paske nou konnen ke lè w ansent, espesyalman nan premye trimès la, gen de moun pandan tout ansent yo a, yo vomi, yo gen kè plen, etc. Era, ok, so se bagay ki nòmal, ok, yo rele sa morning sickness, se bagay ki nòmal, kote ke moun nan pa santi l byen, li vomi, ok, sa se bagay ki nòmal. Men, si w wè ke ou gon vomisman ki sevè, ou sipoze kouri ale lopital. Poukisa? Paske sa ka vin koz ke w dezidrate, ok? E si w dezidrate, gon pakèt bann konsekans sa kapab fè sou timoun nan. So, se sa k fè ke si w wè ke w gon vomisman ki sevè, ale lopital. Espesyalman si w te fè tout jounen an w ap vomi, tout jounen an w ap vomi epi w pa, li pa kanpe, ale lopital. Depi w wè vomisman an sevè, ale lopital paske imedyatman ke w dezidrate, sa ka fè yon pakèt bann efè sou bebe a. Sa ka koz neurotube defect, ki se, bon mwen kijan yo di l an fransè, m te ekri l wi, abnormalité de fermeture du tube neural. Sa ka koz birth defect, ki se lè timoun nan fèt ansanm avèk des abnormalités. Sa ka koz ke ou genyen mwens dlo, ok, dlo ki nan sak kote timoun nan kenbe la, yo rele l amniotic fluid. Sa ka koz ke dlo sa diminye. Lè ke ou dezidrate tou, sa kapab koz akouchman prematire, kote ke ou ka vin kòmanse gen de kontraksyon bonè akoz de dezidrasyon, sa ka vin koz ke ou kòmanse ap kontrakte. Si ou vin kontrakte, then sèvik ou ka ouvè, ki ka vin koz ke ou fon akouchman prematire, paske se pa lè sa ta rive pou te akouche. So li vrèman enpòtan, depi vomisman sevè, ale lopital pou yo kapab ba w sewòm, pou yo kapab hydrate ou, ok, pou yo kapab ba w, pafwa yo ba w medikaman, yo oblije ba w medikaman pou vomisman, dekwa vomisman kapab kanpe, pou kapab bwè dlo, pou kapab re-idrate kò w. Lè yon moun gen yon vomisman sevè, gen yon diagnosis pou sa, gen yon diagnosis yo bay pou sa, li rele hyper, ban mwen li li pou nou menm, li rele hyperemesis gravidarum. So, mwen menm, espesyalman lè m te ansent, yo te dyagnose m ansanm avèk sa, paske mwen te vrèman pa t bon menm, ok? Gen moun ki gen ka ki vrèman sevè, pa m nan pa t ekstrèmeman sevè kote ke m te sipoze rele lopital. Gen de moun ki te gen ka ki vrèman sevè kote ke yo sipoze rete lopital la pou yon bon de tan, kote ke yo, you know, yo admèt yo lopital la pou yo rete, pou yo kapab ba yo bon sewòm pou yon bon ti tan. Pa m nan pa t sevè konsa, men plizyè fwa, m kwè nenpòt 4 fwa, pandan m ansent lan, m te ale lopital pou yo kapab ban m sewòm nan premye trimès mwen an, paske m te vrèman dezidrate. Ok. Twazyèm bagay, ki son feu rouge, se lè ke ak mouvman timoun nan fèt nan vant ou an diminye, ok? Si pa egzanp, spesyalman nan twazyèm trimès lè w ansent, ou wè ke mouvman timoun nan konn ap fè nan vant ou an diminye, ou sipoze kouri ale lopital. Ou sipoze kouri ale lopital si w wè mouvman kòmanse ap diminye, mouvman ap diminye. Ok. Premyèman, si pa egzanp ou leve, ou wè w pa vrèman santi timoun nan, li te konn ap move anpil, ou pa tèlman twò santi l, ou kapab bwè yon ti dlo glase, ou ka eseye fè yon ti mouvman, ou ka eseye bwè yon ti ji, eseye fè yon ti mouvman pou w kapab wè si sa ap sisite timoun nan fè yon ti mouvman. Men si toutfwa ou wè li pa, timoun nan pa move, fè mouvman, ou wè li vrèman pa fè mouvman e li ta sipoze, li konn abitye fè mouvman konsa, ou sipoze ale lopital. Jeneralman, yo di ke ou ka fè sa chak maten, chak maten avèk chak aswè nan dènye trimès, nan twazyèm trimès ansent ou. Ou ka tcheke, fò w kòmanse tcheke pou wè, pou tcheke mouvman timoun nan. Ou ka fè sa maten oubyen aprè midi. Vrèman aprè midi, like, vè zòn 5 è, 6 è yo. Nan zòn sa oubyen granm maten tou, ou kapab fè sa kote ke ou kouche pou w ap kontwole mouvman timoun yo. Kik, kòmsi ti kou yo fè mouvman timoun yo pou kontwole. Si ke timoun nan pa move 10 fwa nan peryòd de 1 è de tan, pandan ke timoun nan awake, ok, si pa, ou gentan konnen ke timoun nan pa dòmi l ap dòmi, nan moman sa yo timoun yo konn vrèman aktiv, ou gentan konnen pa dòmi l ap dòmi, si timoun nan pa move 10 fwa pandan yon peryòd de 1 è de tan, ou sipoze ale lopital, ok, ou sipoze ale lopital pou sa, imedyatman, paske ka gen anpil rezon ki koz sa, timoun nan ka nan distress, timoun nan, anpil bagay ka rive, paske espesyalman nan twazyèm trimès la, kòd la ka mare nan kou timoun nan, timoun nan ka pa ka ap resevwa oksijèn ase. Ale lopital, al fè yo fè yon bagay ki rele a stress test, kote ke yo ap swiv batman kè timoun nan pou yon bon ti tan pou yo make sure ke timoun nan ok. So, sa se twazyèm bagay la, ou sipoze ale lopital. Si ou wè aktivite timoun nan konn ap fè nan vant ou an, mouvman l konn ap fè yo diminye vrèman. Like, li pa kòmsi yon ti diminye non, li diminye anpil. Ok? Katriyèm bagay la, se lè w gen kontraksyon nan dènye trimès la. Ok? Oubyen avan sa menm. Kontraksyon. Ok? Gon diferans ant yon bagay yo rele Braxton Hicks, m pa konnen kijan yo di l an franse, m ap mete non an pou nou menm. Yo rele l Braxton Hicks. Li nòmal, gen moun sa konn rive depi nan fen dezyèm trimès la jiska twazyèm trimès la. Yo kòmanse ap santi ti kontraksyon piti, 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 tou piti. Li pa sipoze fè w mal, ok? But ou ka kòmanse ap santi ti bagay sa yo. Sa, se pa okenn bagay ki fe wouj ou sipoze al lopital, non, non. Men bon kontraksyon an, gen, li pwolonje, ok, ban m bay yon diferans ant Braxton Hicks. Braxton Hicks la, li pa gen yon pattern. Li ka annik rive maten an la, epi aswè w genyen l, oubyen li ka rive, li pa vrèman gon pattern kote ke chak 1 è de tan li parèt, oubyen chak 30 minit ou santi l, chak 15 minit ou santi l, li pa konsa. Li ka rive nenpòt lè, nenpòt moman, nenpòt lè. Tandi ke yon kontraksyon gen yon pattern kote ke ou ka santi li chak 1 è de tan, ou epi ou vin santi chak 30 minit, ou wè l ap gradye, l ap, epi entansite a ap ogmante. Braxton Hicks la, entansite a ta sipoze rete menm jan. Men kontraksyon, entansite a ta ap ogmante. Pa egzanp, ou te santi l tou piti, apre sa ou kòmanse ap santi l pi fò, pi fò, pi fò, pi fò, sa se yon kontraksyon. Imedyatman ke ou gentan santi ke ou gen kontraksyon e ou poko genyen, ou poko, li poko lè pou akouche, ou sipoze ale lopital. Sa, jeneralman, lè yon timoun fèt a 37 semèn e plis, yo konsidere sa nòmal. Ok, depi timoun nan fèt 37 semèn e plis, yo konsidere sa nòmal. Men imedyatman ke timoun nan fèt avan 37 semèn, yo rele sa yon bebe ki prematire. So, si w santi ke w ap gen kontraksyon avan 37 semèn nan, ale lopital imedyatman. Ok. Senkyèm bagay la, senkyèm bagay la, se si ou wè ou kase lezo. Ok, ou sipoze kouri ale lopital imedyatman ke ou kase lezo. Spesyalman si se pa ko rive lè pou akouche, ok? Sa ka rive ke ou kase lezo, ou ta gentan nan 38, 40 semèn, 37 a 40 semèn, epi ou kase lezo, ou pa bezwen imedyatman kouri ale lopital la, ou ka pran ti tan pou mete rad sou ou, pran ti tan pou ranje afè w, pran ti tan, paske dabitid yo konn di jeneralman lè ou fin kase lezo nan 24 è de tan w ap akouche, yon peryòd de 24 è de tan w ap akouche, se sa yo konn di jeneralman, malgre ke sa ka rive ou fè pi plis tan, ou fè pi plis ke 24 è de tan, san w poko akouche apre ke ou te fin kase lezo. So, imedyatman ke ou wè ke ou poko gen 37 semèn, swa ke ou gen 20 konbyen semèn epi w kase lezo, ale lopital imedyatman, ok? Paske imedyatman ke pa gen dlo pou timoun nan nan sak la ankò, se yon emergency sa yo sipoze ale espesyalman e pa kòmsi li rive lè pou akouche deja. Sizyèm bagay la, se si pa egzanp, gen plizyè nan sizyèm bagay la, ok, gen plizyè. Si pa egzanp ou gen yon tèt fè mal ki sevè, yon tèt fè mal ki sevè, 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 ou gen vant fè mal ki sevè, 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 ok, Ou genyen pwoblèm nan vizyon, ou wè kòmsi ou kòmanse ap wè twoub, oubyen ou pa wè byen, ou wè, ou gen blurred vision, ou pa wè byen, imedyatman ou wè ke kòmsi figi w ap anfle, men w ap anfle, ou wè kòmsi kò w ap anfle, ale nan twazyèm trimès la, ale lopital, ok? Se paske sa yo se siy pre-eclampsia. Si w wè w gen yon tèt fè mal ki vrèman sevè, ou wè ke ou gen yon vant fè mal ki vrèman sevè, ou wè ke ou gen pwoblèm vizyon, nan twazyèm trimès ou, imedyatman ke ou wè sa yo, ale lopital, ok? E pou vant fè mal la tou, nan premye trimès la, si w santi ke ou gen vant fè mal vrèman grav, ok, ou gen yon vrèman bon jan vant fè mal la nan premye trimès la, ou sipoze ale lopital tou paske sa kapab miscarriage. Li ka son avòtman. M kwè se avòtman sa rele. Lè w pèdi timoun nan. Ya. So sa se kapab sa. So imedyatman ou wè vant fè mal la sevè, epi w ap bay san nan premye trimès la, ale lopital. Ok? Men nan twazyèm trimès la, si w santi w gen gwo vant fè mal, si w santi w gen tèt fè mal, sa m site yo la, ale lopital paske sa kapab siy de pre-eclampsia. So, se 6 gwo bagay sa yo ke mwen plis mwen te vle pale, ok? But mwen gen 2 3 ti nòt ke mwen te ajoute, pa egzanp, kèk bagay kote ke si sa rive, ou sipoze ale lopital, men ou pa bezwen ale lopital nan moman an, men ou sipoze rele doktè ou, ok? Ou rele doktè ou pou yo kapab di, fè yon apwentman pou ou, swa pou ale nan demen, eksetera. Si sa rive, ou kapab rele doktè ou, ok? Imedyatman sa rive, rele doktè ou, rele ofis la. Gen pafwa menm si ofis la fèmen, yo gen yon moun on call ke ou ka pale ansanm avèk yo, si sa yo rive ou kapab rele yo. Oubyen, tann demen si Dye ve, si se nan nwit sa rive, tann demen maten, imedyatman ke ou ouvè rele nan telefòn, epi y ap di w si pou vini kounye a, oubyen si pou vini demen, oubyen y ap di w sa y ap fè, men mete de twa pou. Si pa egzanp ou wè ou gripe, ok, si w santi w ke ou gripe, kapab ke, epi, e pa kòmsi sèlman ti nen w k ap bagay sou, but si se flou ke ou genyen, ou sipoze ale lopital, ok. Rele, I mean, ou sipoze rele doktè ou, rele doktè ou. Y ap di w kilè pou vin lopital la, e pa kòmsi ale nan emergency room. Ok, rele doktè ou. Epi si w santi ke ou gen, lè w ap pipi, ou wè gen des irritasyon, kòmsi ou santi l ap boule w lè w ap pipi, l ap brile w lè w ap pipi, oubyen ou gen pwoblèm lè w ap pipi, li fè w mal, eksetera, l ap brile w, eksetera, rele doktè w, ok, paske ou kapab gen yon enfeksyon, e fòk yo ba w bagay pou trete enfeksyon an, paske se vrèman enpòtan. Si ke ou wè ke ou gen yon fyèv ki pa twò high, ok, si w santi w, si w wè w gen yon fyèv ki 100 degre, ou kapab rele doktè w, ok. Men, si w gen yon fyèv, ou wè w pran Tylenol, li pa vrèman desann, paske Tylenol se sèlman medikaman ke w kapab pran lè w ansent, ok. I mean, gen lòt medikaman yo ba ou, ki preskri, medikaman ki preskri, yo ka preskri w pou w kapab pran, men imedyatman ke w ansent, medikaman ke w ka jis achte konsa, yo pa rekòmande pou w pran okenn medikaman, antibyotik, non. Sèl sa yo di w kapab pran se Tylenol, ki se acetaminophen. So yeah, so si w wè ou gen yon fyèv ki vrèman wo, ou kapab ale lopital tou. M te bliye di sa nan premye ale, nan, oh, sa nen m gen l ap grate m konsa? Nan premye pati a. Ok, si imedyatman ke se sa, ou kapab ale lopital. Men si ke se fyèv la 100 degre, just pran yon ti Tylenol, si w wè l, epi rele doktè ou, epi pou rele doktè ou, pou yo ka gade si se pa kèk enfeksyon ke ou gen, eksetera. Epi, m te gentan di sa deja, si w ap bay san, men l pa anpil, rele doktè ou, epi l ap di w kilè pou vini, eksetera. E si toutfwa li ta, doktè a wè ke ou ta sipoze ale lopital kounya la, e based on kòmsi, paske se doktè li ye, l konnen w, si l wè ke ou ta sipoze ale konsa, kounya l ap di w ale kot doktè kounya. So, e sa k fè li enpòtan pou w rele doktè w, ok? Imedyatman ou tande ti bagay sa, ou pa menm bezwen gentan kouri ale rele doktè w. So, ki lòt bagay ankò? Bagay ke w kapab genyen lakay ou lè w ansent, ou kapab, ou sipoze gen yon tèmomèt. nan lakay ou, pou kapab tcheke tanperati w, pou ka konnen lè w gen fyèv ak lè w pa gen fyèv. Sitou fò w ta santi kò w cho, eksetera, ou kapab tcheke tanperati kò w, ok? Li enpòtan pou w gen yon tèmomèt lakay ou lè w ansent. Answit, si w se yon moun, spesyalman kote ke doktè di w ke ou kapab fè pre-eclampsia, bagay sa yo, ou sipoze, si w kapab, bagay pou kontwole tansyon ou, ok? Si w gen sa lakay ou, vrèman enpòtan pou w kapab kontwole tansyon ou, pou w kapab make sure ke tansyon ou nan nivo ki nòmal, paske lè tansyon w wo, sa se siy pre-eclampsie, ok? E answit, si w kapab gen yon baby fetal heart monitor, kote ke ou kapab kontwole batman kè bebe a, wi, yo vann bagay sa yo, ou kapab achte l mete lakay ou, pou w ap pran batman kè bebe a, pou kò w kapab tande l pou kò w, si w kapab achte li, achte l mete la, espesyalman si w ta di, oh, m pa tèlman santi bebe non, dadadadada, ou ka jis pran afè w, epi eseye tande batman kè bebe w pou kont ou, pou w kapab kontwole l pou kont ou. So, bagay sa yo, si w kapab, ou kapab toujou achte yo, mete lakay ou pou ou menm. Espesyalman si w konnen ke ou se yon moun ki ka gen de risk ki kapab rive. So, m swete nou te enjoy ti videyo sa. Gen yon pakèt bann lòt bagay m te ka pale, but videyo sa ap long malgre m pa t vle pou l te long konsa, men l ap long kanmenm paske se bagay ki vrèman enpòtan, m vle te make sure ke mwen byen esplike li. Mwen gen lòt videyo ke m ap pote pou nou menm toujou. M ap pote videyo sou kesyon manman, bebe, ansent, akouchman, bagay ki konplikasyon ki ka gen nan akouchman, eksetera. M ap pote tout bagay sa yo. M ap pale de kòmsi bagay, lòt konplikasyon ki ka genyen pandan w ansent tou. Pa egzanp, lè yon moun gen pre-eklanmsi, eklanmsi, lè yon moun genyen sik pandan ke l ansent. M ap poze sijè, m ap pote bagay sa yo pou m pale pou nou menm tou. Mwen renmen nou anpil anpil. Pa bliye bay videyo sa yon pous anlè, pataje l avèk tout moun nou panse ke l ap itil. Epi n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!